M ap salye nou, m fè ti videyo sa a espesyalman pou m remèsye chak moun k ap swiv mwen sou paj Ayiti Al Di a, chak moun ki pataje videyo mwen, chak moun ki fè de kòmantè. Avèk nou, mwen ka vanse vè lavan. Mwen ka pot plis videyo pou nou. Si nou bezwen yon videyo, si nou bezwen kèk enfòmasyon, nou ka toujou fè de kòmantè, nou ka toujou mande m yo, epi tou sa ap ede m travay plis. Pou moun ki gen de pwoblèm pèsonèl sou viza, sou kèlkeswa pwosesis yo gen ap fè Chili, sou afè viza, si nou gen pwoblèm nou ka toujou ekri m, m ap toujou ba nou repons. Sa ka rive m pa ba nou repons byen rapid, men m toujou moute sou paj la, m verifye pou moun ki ekri m, ki fè de kòmantè, m reponn yo. Avèk èd nou, mwen ka pwodui plis videyo. Si gen de bagay tou ki pa bon, di m yo pou m ka korije yo tou, paske sa ap ede m avanse vè lavan. Mwen remèsye nou pou jan n ap ede paj la. Mwen mande nou pou nou kontinye pataje videyo yo pou lòt moun ka wè yo. Epi n ap wè nan yon pwochen videyo.